live se Benevola Chanel. Jodi a mwen retounen pou yon lòt videyo. Videyo sa, mwen pral fè manje. Anpil moun t ap mande m pou m fè manje. M gen lòt moun ki te mande m kilè w ap mete food. Ok, jodi a m pral mete food. Non mwen se Marjorie e chanèl, non chanèl la se Benevola. Mwen di nou mèsi a tout moun ki abòne avèk chanèl la. M di tout moun tou ki share videyo m yo, mèsi. Men tout moun tou k poko share yo, lè yo gade videyo a, yo pa share li. Please, fè sa pou mwen, share li. Lè konsa nou fè plis moun gade l. Like, m di nou mèsi dèske nou pral like videyo sa tou. N ap share li tou. Nou toujou fè sa. Men m ap mande nou pou nou fè l pi plis toujou pou mwen. Mwen di nou mèsi. Jodi a, kisa m pral fè? Mwen pral fè tuna fish. Tuna fish, nou konn manje tuna. Anpil moun manje tuna, yo manje sa ki nan ti bwat la, gen moun ki manje sa ki fresh la tou. Ebyen, jodi a mwen pral fè tuna fish la nan sa ki fresh la m ap fè. Ok? Ebyen, an nou al kòmanse fè manje. Ok? Pa bliye, subscribe, share videyo an, like. Mwen renmen nou anpil. Nou pral kòmanse fè manje a. Ban m montre nou engredyan ke mwen pral mete nan tuna m nan. Ok? Jodi a, se yon pwason n ap fè. Mwen genyen dayè, men avan tout bagay, men tuna. Nou wè tuna a, se fresh tuna a. Nou wè li? Se fresh tuna fish. Se li nou pral fè. Li bon anpil. Li bon anpil. Ok? Li pa mou non. Nou wè? Jan m ap peze l la, la l pa mou. Ni lè l kuit tou, li pa mou. Se yon bagay, se yon pwason. Si ou pa manje vyann, ou vle ranplase l pou vyann, ou ka ranplase l pou vyann. M konn fè l pafwa, li parèt tankou griyo. M fè l tankou griyo. Lè m anvi manje griyo. So, epi m pran a pikliz, bagay sa yo, li trè bon. Ebyen, sa se pwason tuna, ok? Mwen pral montre nou diferans ki genyen avè li lè l nan bwat la. Men bwat la. Tuna fish nan bwat la. Ok? Mwen poko lave tuna m nan. Mwen pral montre nou sa m pral fè. Ok, mwen genyen sitwon, sitwon vè lan, ke m ap lave l menm jan ke lè nou konn ap lave yon, menm jan ke lè nou ap lave pwason nou an Ayiti, se konsa ke mwen pral lave tuna m. Ok? So, men mwen gen sitwon, mwen gen lay, mwen pile deja, m pile lay mwen. M pile lay mwen, men lay mwen, m pile. Mwen genyen yon ti pwav fen, m ap mete tou piti, m p ap mete anpil. Mwen genyen season salt ke m ap mete tou. Epi, mwen te di nou m pral montre nou engredyan yo. Ok. So, mwen genyen lwil oliv ke m ap itilize. Ke m ap itilize. Epi, mwen genyen jiwòf. M ap mete, sa yon ti grenn piman li ye, mwen renmen mete l nan manje. Mwen gen paprika ke m ap mete tou. Mwen gen yon ti piman ki an sòs ke m ap mete. Mwen gen yon ti sèl ke m prepare deja. Mwen gen pèsi ki sèch la. Pèsi sèch la, m ap mete li. M pa t gen tan al dèyè fresh la. Sa se pwawo. Nou konn pwawo byen Ayiti. Sa se pwawo. Sa se mushroom. Mushroom. Sa se zonyon. Epi sa se piman dous ke m apral mete nan pwason m nan ki se tuna. Ok, kounye a la, an nou lave pwason an. M ap pran sitwon m. Mwen pran sitwon an, sitwon m te lave deja, mwen pran ni. M fè menm jan nou konn fè Ayiti a, mwen koupe l an kat. So mwen koupe l an kat, ok? So mwen pral lave pwason mwen, ok? Nou wè, m pase, se pa yon pwason ki santi di non. Se pa yon pwason ki vrèman santi di. Se pa yon pwason ki santi di. Li gen yon bon sant li, nòmal. Men, nou konnen abitid nou, nou menm Ayiti, Ayisyen, nou renmen lave ti afè nou avèk sitwon pou nou fè gen bon ti odè. So, m ap lave pwason an. Ok. Kontinye gade, m pase sitwon mwen. M pase sitwon m sou pwason an. Nou wè. Nou wè, li son pwason ki pa mou, wè. M ap lave l la, wè, gade. M ap pase sitwon la byen fò sou li. Nou wè li pa, nou wè li pa, li pa gentan ap kraze nan menm. Si l te mou, li t ap kraze. Li pa mou. Li pa mou. M pral montre nou mwen menm kòman m fè touna pa m nan. Ok? Pou m manje. Ok. Mwen met yon ti. Ok. Nou wè pwason an parèt byen bèl, right? Ti men piti, men ti men m ka pran chay. Nou wè, m pral bay l yon dezyèm lave, ok? Men, nou pa met sitwon ladan non, mezanmi, nou konnen. Bagay la pa, li pa santi di, li pa gen twò bagay. So, pral ba l yon dezyèm lave. Ok. Nou konnen, nou konnen a kisa nou ka fè pwason an ankò. Nou ka fè l a legim si nou vle fè. Li bon anpil avèk legim, pwason touna. Nou ka fè l a legim. M konn fè l a legim, li trè bon. Nou kapab fè l avèk legim tou. Ok, nou wè dlo a? Nou wè? Li gen, li bay, nou wè l tou woz, se san an. Ok. So, kounye a la, Kounye a m ap fè ti clean sa pou m kapab al tranpe pwason an. M kapab al tranpe pwason an, m fè ti clean veso sa. Men, jan m di nou an, se pa yon pwason ki gen odè. Li pa gen pyès vye odè. Lè n ap fè li, se sèlman lè nou ap kwit li, l ap ba nou, l ap ba nou bèl, yon bon ti sant. Li ba yon bon ti sant. Lè n ap fè l. Bon ti bagay. Ok. Now. Met pwason m nan bòl mwen la. Mwen fin lave pwason an, ok? Kounye a mwen depoze l. Mwen depoze l nan bòl la. Pran ti pen. Ok, tuna a fin lave. Nou wè li? Li fin lave. Mwen te gentan gen lay mwen ke mwen te prepare pou m al mete nan tuna a. So, mwen pral jis pran lay lan. Ap pran lay mwen. M lage sou tuna m. Ok. Mete lay. Mwen pap mete anpil, anpil, anpil asid. Ok. On bwòs sitwon konsa, jan nou wè a, li gentan enough. Li gentan bon pou li. Ok, nou wè, on bwòs sitwon. Nou wè valè ki kantite asid mwen mete pou li. Ok. Mwen jis, kisa m fè? Mwen jis ouze li, wè, sou tuna. Nou wè tuna, right? Nou wè tout moun wè tuna, ok? Mwen jis ouze l sou li. Mwen mete lay. Kounya mwen pral mete yon ti poud pwav. Nou wè li, pwav. Yon ti pwav tou piti, m pap met anpil. Paske si m met anpil, pral vin ba nou lestoma brile, bagay sa yo. M pap met anpil. Met yon ti kal, si yon ti kal, jis pou ba l leve ti gou li, ou konprann. Ok. Kounya la, mwen di, jan m te di nou an, mwen te genyen seasoned salt. So, m pral mete li. Mete yon ti kal tou, m pap met anpil. Yon ti kal, paske li gen sèl deja. Mete sèl, yon ti sèl. So, m ka mete yon ti plis. So, mete seasoned salt la. Epi m ap mete yon ti magi. Ok. M ap mete yon ti magi ladan. Mete ti magi sa ladan li. Epi, mwen mete ti magi sa ladan li. Apre sa, m pral fè ti vire li, ou konprann, pou m fè bagay yo rantre ladan. Fè ti vire li. M fè ti vire l. M fè ti vire li. Pou ti epis yo byen antre ladan. Lè fini pou nou di m nan comment konbyen moun ki renmen pwason an, ki renmen resèt la, ki renmen e si m te mèt pote bon ti resèt konsa pou nou toutan. Ok, m ap kontinye fè l. Men m bezwen pou nou montre m nou apresye l, nou renmen l, nou share l, epi m ap pote lòt bagay pou nou. Paske gen de bagay isit, se menm jan, se menm jan avèk manje ayisyen li ye. Nou fè l nan fason pa nou. Isit yo pa manje l jan nou ap fè l la, yo fè l lòt fason. Nou menm, menm, nou menm ayisyen, nou chèche yon fason nou fè l tou. Epi li parèt byen gou. Tout manje isit yo, mwen manje yo, men mwen fè yo nan fason pa m. Ebyen se konsa mwen menm mwen itilize pou m fè l. Di m si nou renmen l. Epi, m ap pote pi plis pou nou. Nou wè li? Nou gade l? Ok. Gen yon bagay mwen renmen mete ladan l. Bon, m mete l deyò pou m kab sonje. M te bliye retire l nan frijidè. Se yon sòs li ye. Se yon sòs, se yon pasta sòs. Mwen renmen mete pasta sòs sa ladan l. M pa, Nou wè, m pap montre nou non an, men m renmen mete pasta sòs ladan l. So, m mete l la pou m pa bliye. Mwen pral itilize yon ti paprika kounye a. M te montre nou paprika deja. M pral itilize l. Ok. Se yon ti bagay nou ka vin sot travay mezanmi, nou pa gen tan lakay nou, nou vini. Moun ki isit yo. Nou pa gen tan. Nou pa gen anpil tan nou vini. On moman n ap fè l paske li kuit byen vit. Jan m pral fè l la, l kuit byen vit. Men si nou al fè l tankou, n ap fè l tankou an sòs, li p ap kuit vit non, l ap parèt di nan men nou. Tande? L ap parèt di, n ap sezi wè sa, l ap parèt di. Ok. L ap rete tou rèd nan men nou, nou p ap ka manje l. Men si nou fè l jan m fè l la, se yon bagay ki kuit pap pap. Fasil. Ok, kounye a, m kontre nou. Wè. Kounye a, men touna m nan ki fin marinen. Nou wè, li marinen. Gen de moun ki te kapab mete plis ti bagay ladan l, bagay sa yo. Bon, mwen menm, mwen pa p mete plis. M mete sa yo. Ok, m mete sa yo, m konnen li enough pou mwen, se sa m renmen ladan l. Se li m mete. Men nou menm tou, nou konnen nou mete lòt ti bagay nou, nou ka mete sa nou renmen pou nou fè ti afè nou pi gou toujou. Ou konprann? Men mwen menm se konsa mwen fè li. Ok? So, now, nou pral tounen nan lòt faz. Nou pral kòmanse kuit touna nou. Men kisa mwen itilize. M pa itilize yon chodyè, yon chodyè pou m fè l. Bagay sa mwen achte li, mwen achte l, mwen konn fè ze ladan l. Si nou gen anpil moun k ap vin lakay nou, bagay sa yo, nou kapab itilize sa. Li fè ze, si w vle fè ze a san grès, san lwil, li fri ze a ba ou. M pa konnen ki bagay li ye, but li trè bon. Li fri ze a san lwil. Se ladan l, e li menm mwen pral itilize, paske m konn ap fè, si m fè anpil ze, m konn fè ze ladan l, epi m konn tou mete yon seri ti vegetable bò kote l, ou kapab, m renmen itilize l paske ou ka fè plizyè bagay ladan l pandan w ap fè yon manje. Se poutèt sa mwen renmen itilize l. Ebyen se ladan l mwen pral fè touna a. Ok? An nou gade. Pou m kòmanse, m ap limen toulède dife m yo. Limen toulède dife m yo. Ok. Epi mwen pral mete lwil mwen. Mwen pral ajoute lwil. Ok. Mwen mete lwil, ok. M ap fè yon ti elaji lwil la nan plit, nan plat la. M ap fè yon ti elaji lwil la nan plat la. Ok, pou montre nou. Paske ou konnen m pral mete l ladan. M ap fè yon ti elaji li. Mezanmi, rete gade videyo a jiska lafen. Pa kòmanse gade l epi nou pa fin fin gade videyo a mezanmi. Li pa bon. Lè nou pa fin gade videyo a li pa bon. E kòmsi sa moun nan fè a li pa gen enpòtans nou pa renmen l. Lè nou pa fin gade videyo a. Nou wè sa m fè nan plat la? Nou wè sa m fè? Se tankou yon chodyè li ye wi. Wè? Ok. Kounye a, mwen pral kòmanse mete touna m. M pral kòmanse mete touna, ok? Nou pral wè kòman bagay la pral pase la. Gen de moun, si yo te vle, yo ka koupe l. Ka koupe l tou, wi. Fè l pi piti. Ka koupe l ou fè l pi piti si w vle. Sa depan de ou menm. Ou kapab koupe l. Nou wè kòman m mete l nan sa. Si n ap fè l anba fou, ban m di nou kòman pou nou fè l anba fou a pou l kab sòti kuit. Si n ap fè l anba fou, kòman ti papye, kòman ti papye sa yo rele ankò a, m bliye non yo wi. Li pa vini nan lide m non. Baking sheet. Ah? Baking sheet. Baking sheet? Yeah. Yeah. Si n ap fè l anba fou, fòk nou itilize papye sa ki rele baking sheet. Pou nou vlope li. Sheet. Sheet? Yes. Ok. Ebyen, di l non pou yo. Baking sheet. Ok. So, kounye a la nou pran li, nou mete l nan ti papye a. Lè nou fin fè l jan w wè m fè l la la, epi nou mete l, lè nou mete l nan ti papye a, epi nou vlope l byen vlope, epi nou mete l nan plat n ap mete l anba fou a, epi nou kouvri l byen kouvri, paske l ap bezwen pou l jwenn yon chalè pou l kuit, si n ap fè l anba fou. Si n ap fè l anba fou, pa jis voye l anba fou a konsa non, li p ap kuit non. Li p ap kuit. Paske sa se E sa mwen eseye deja e sak fè mwen di nou sa. Li pap kuit. Men mwen menm se meyè fason mwen fèl jan wè map fèl la la. Cheri, konsa la. Pou montre yo kòman lè. Wè non. M kenbe sa, sa pa cho. Se sa k fè m just kenbe. Wè. Se kòmanse li kòmanse kwit la. Toutotan l ap bagay, nou menm n ap fè ti bagay li pou l pa rete kole. Tanzantan n ap fè ti mouv li. N ap mouv li. Men jan m ap fè a la. Mezanmi, m pa t ap renmen pou videyo a te twò long, men fòk mwen eksplike nou tout bagay. Fòk mwen eksplike nou tout bagay. Ok. So. Alò, wi. Mezanmi, fò nou ta la pou nou ta pran sant lan. Lè w ap fè sant lan, sant lan tankou yon griyo. Li pa ba w yon sant pwason, tankou pou tout moun konnen pwason ap fè. Ou konprann? Li pa fè sa. Lè m fè l pou mari m nan, lè l al travay, yo toujou mande l, kisa w ap manje la? Li di pwason. Yo di pwason? M pa pran sant li. Yo ap ba w sant. Yo ap bay sant pwason yo. Yo di gen bon sant. Yo di konsa yo fè yo anvi manje tou. Montre yo kòman l kòmanse ye. Alò, ou montre? Ok. Sa, sa. Nou wè lè nou fè touna a, toujou kite yon ti kal pou nou manje nan yon dezyèm jou. E lè sa li pi gou toujou. Toujou kite yon ti kal pou nou manje nan dezyèm jou a. Li vrèman bon. Moun ki gen timoun yo la nan kay, ki timoun nan kay la, yon moman la, nou vini la, yon moman n ap fè sa ba yo, wè. Yon moman. Moman la, y ap renmen, y ap renmen sa. Wè li? Touna m nan kòmanse ap ban m yon bon ti odè la. Li kòmanse fè m anvi manje. Ok. Pandan l ap fri a, m apral simen yon ti paprika sou li. Ok. Nou wè li? Nou wè jan l ap kòmanse? Gade wi mezanmi, gade, gade, gade. Gade byen. Share videyo a, like. Pa bliye, share, like, di yon zanmi nou pou subscribe, paske m ap pote anpil ti manje pou nou. Pa sèl sa m ap pote. M pwomèt nou. M pral pote anpil manje sou chanèl la. Mari m nan pral pote tou, mari m nan pral, gon jou se pa mwen menm k ap cook. Se mari mwen k ap cook. Mwen menm m ap dèyè kamera. M ap kenbe kamera. Ok. Paprika ede l pran koulè. Paske paprika se yon bon ti bagay li ye, li pa, l ap ede l ba l yon bon ti koulè. Se sa k fè m mete l sou li. Se pou koulè m mete l. M vire li. M ap mete yon ti piman. Nou konn ti grenn piman sa yo? Yo bon, m renmen mete yo. M pa konnen sou tout moun, mwen m renmen mete ti kal nan manje m. Li bon. Yo pa pike anpil non. Mete ti grenn piman an. M te moutre nou l deja. Mwen gen yon piman black garlic. Mete tou, li trè bon. Li trè bon. Li trè bon. And very, very hot. Huh? And very hot. What? Very hot. Very hot. It's not gonna be very hot. Li pa pike anpil. Ok, m te mete anlè, lè m vire m tou mete yon ti paprika sou sa. Pou koulè a byen rapid. Ok. Kounye a la, mwen pral mete mushroom mwen. Mwen te lave mushroom mwen deja. Kounye a mwen pral mete mushroom nan. Ok, m pral ajoute, m pral kòmanse ajoute engredyan. Pou m ajoute engredyan yo, m ap desann volim dife a. Ok? Wè? Si n ap swiv, vin gade. Ok. Wè? Li gentan koupe pou kont li. Sa vle di li gentan bon. Wè? Kounye a la, jan m t ap manyen l lan, m pa ka manyen l konsa paske sinon, m p ap, jan m ta renmen l sòti a, l p ap sòti konsa. So nou wè? Wè, kounye a la, sa m pral fè, m pral desann volim nan. M pral desann volim nan. Ok, m pral desann volim nan. Nou wè? Gade, montre yo, montre yo. Wè? Nou wè li gentan kuit. Wè? Nou wè? Li gentan kuit. Nou ka wè sa. Nou wè anndan l? Anndan l pa wouj. Li kuit. Lòt nasyon yo menm yo manje l tankou pou anndan an wouj. Men m konnen anpil Ayisyen p ap renmen l konsa. Mwen menm, m pa renmen l pou anndan an wouj. M kuit li nòmal. M renmen l, m chèche yon fason m manje l. Ok, m ap mete mushroom. Depoze mushroom mwen. Mushroom nan, n ap jis mijote yo, nou konprann? N ap mijote mushroom nan. Hold on. Ok, kounye a mwen ajoute, machin nan kòmanse kuit, mwen ajoute piman dous yo. Nou wè? Mwen ajoute piman dous mwen. Men mushroom nan, mushroom nan gentan kòmanse kuit. Kounye a m ap jis, m ap melanje tout bagay yo yon fason. M ap gade. Wè. M pral, lè m fini, m pral mete zonyon. Ok. M poko met sòs tomat la non, m pral met yon ti sòs tomat tou piti. Ti sòs tomat sa gou. Li gou, m renmen mete l nan ti manje mwen. So m pral met yon ti kal ladan l lè m fini. Wè piman dous la, m mete l. Kounye a la mwen pral mete, kisa m pral mete? M pral mete yon ti pwawo. Pwawo a poukisa m mete l? Mesye a renmen pwawo nan tout bagay. E pou li m mete pwawo a, pou mesye a. Ok. Mete yon ti pwawo. Nou menm tou, si nou vle pwawo, nou ka mete l. Li gou. Li gou ladan l. Nou ka mete l. Kounye a mwen pral mete zonyon. M pral ajoute zonyon m. Wè. Ajoute zonyon mwen. Wè. Nou wè sa m t ap di nou an? M ka fè vegetable a on bò, epi mwen fè lòt bagay yo on bò. Nou wè sa? Wè kòman ti plat sa l bon? Kòman yo rele yo ankò? I don't know. No, we find it at Walmart. Yeah. Nou te achte l nan Walmart. Nan Walmart n ap jwenn li. Li vrèman bon. M renmen l mwen menm. Yes. Ou ka fè kenpòt bagay ladan l. Kenpòt bagay. Si w pa vle, bon, yon lòt bagay ankò. Si w pa vle chofe manje w nan microwave, ou vle jis nèke vini lakay ou la, ou jis di, bon, m chofe manje a. W ap chofe vyann nan yon bò, chofe diri a yon bò. Epi, parèt byen pwòp. Konprann? Ok. Vegetable yo, yo prèske bon paske m santi sa la anba sa. Ok? E mushroom nan ki te pi bagay, mushroom nan li bon. Mwen gade l deja, li bon. Ok? So, kounye a la, m fè dife m nan ti jan pi wo. M gade si dife byen pase. Ok. M ap fè dife m nan ti jan pi wo. Nou wè? Zonyon, piman dous, nou wè li fè yon ti dlo, gade pou nou wè. Montre, montre, wè dlo a? Nou wè dlo a? Sa vle di nou pa bezwen pede mete dlo, wè? Men zonyon, nou mete piman dous, Nou mete bagay vegetable yo vin fè dlo ladan. So, kounye a la, m pral mete yon ti sòs tomat. Mwen renmen sòs tomat la, e sa k fè m mete l. Tande? Si nou vle mete, nou ka mete. Men si nou pa vle mete, nou pa mete. Mwen renmen sòs tomat sa anpil. Eskize m, m p ap ka montre nou non. M p ap fè piblisite. M p ap fè piblisite, ok? M p ap ka montre nou non. Ok, mwen pral mete yon ti sèl tou piti nan sòs la. Paske nou sonje m te met magi, m te met tout bagay deja. Kounye a se yon ti sèl tou piti mwen mete. Ok? Ok. Mwen mete ladan pou n kapab fini. Ok. Wow. Cheri, kòman w wè l? Good. Good? Yeah, looking good. Can't wait to eat it. Ok. Li di m li wè l bèl. Ok, li di li wè l bèl. Li pa ka rete pou l manje l. So l pral manje l talè konsa. Ok, mwen kwè tuna fish mwen an li bon. Nou kapab wè sa, si nou ap gade, men tuna fish la. Li bon. Ban m moutre nou, m ap jis pou m ka moutre nou ke, wè, m ap moutre nou. Look at that. M jis vle moutre nou ke tuna a li kwit, wè. Men, nou wè kòman l sòti? Nou wè li? Nou wè? Li kwit. Gon moun ki di m ba l goute, m ba l goute. Mwen menm m ap goute yon ti mòso. Li kwit. So? Smell good. Yeah. Kòman li ye? Smell good. Tastes good. Very good. Ou manje l? I did. I said tastes good. Oh, tastes good. Ok. Ok. Mwen kwè nou wè kòman tuna a sòti. Nou wè kòman vegetable m yo parèt byen bèl. Nou wè li? Nou wè? Byen bèl, vegetable yo parèt trè bèl. Ok. Men tuna fish la. Men tuna a mwen fè, mwen fin fè. Mwen mete yon kreson bò kote li paske moun ki pral manje plat sa, li renmen kreson. Li vle manje l avèk kreson li menm. Alò, se konsa mwen prezante li mezanmi. Si nou renmen videyo a, nou vle ke mwen pote plis pou nou, nou ka di m sa, nou ka kòmante, lè nou di m sa, m ap pote plis pou nou. Se nan stil bagay sa yo m ap pote pou nou, bagay ke nou kapab transfòme an manje pa nou ayisyen. Tuna a, nou kapab transfòme l, moun isit manje l fason pa yo, nou menm n ap manje l fason pa nou, jan nou fè manje nou Ayiti. Alò, se konsa mwen menm m ap plis pote bagay nan chanèl la. Alò, pou nou ankouraje mwen, si nou renmen ni, share li bay lòt moun, konsa pi plis moun a dekouvri chanèl la, pi plis moun a kapab gade videyo sa yo. Ankò, se te Benevola Channel, non mwen se Marjorie, mwen di nou mèsi dèske nou ap pran pasyans pou nou gade videyo a, nou p ap skip li. Mèsi anpil, mwen fini, manje a fin fèt, m pral manje. Bon apeti a moun ki pral eseye l yo. Ok, bye!